Men, mèsi. Ciao. Ou konn mari w renmen w e m konn kisa w renmen tou. Yeah. M pa ta ka pote nenpòt bagay pou ou. Dakò cheri. Enben ok bebe. Dakò, pòt la ouvri. Dakò cheri. Oh, wow. M te byen kontan wè l wi. De tout fason, m espere tout sa l di m yo se verite. M ap ret tann yo. Pa gen lechwa non. Ay Senyè! Genlè ou nan pwent wout la la wi pou vini Senyè. Genlè sa w te di yo, enben se yo menm k ap akonpli Senyè. Paske pou jan n wè mond lan ye la, mond lan fini. Jèn fi, jèn gason yo, enben yo detay. Yo lage kò yo nan tout sa k pa bon. Men Senyè, pou jan n ap gade la a, ou pa lwen, Senyè. Men n ap mande w tanpri, ede m pou m ka eritye wayòm syèl la. Paske pa rete tan ankò, Senyè. Men n ap mande w, Senyè, fè m gras. Fè m gras, Senyè. O, Papa, tanpri, paske bagay yo vrèman difisil. Bagay yo vrèman difisil. N ap mande w souple, di yon mo pou nou, Senyè. Ede m, Senyè, pou m ka eritye wayòm syèl la. Paske lemond fini, pa rete tan ankò. Se jou w ap konte, Senyè. Se è w ap konte pou w vini. Men n ap mande w tanpri, Papa, fè m gras. Fè m gras, Senyè. Paske lè a deja rive. Ede m pou m eritye wayòm syèl la, Bondye. Wi, pa rete tan ankò, Senyè. Nou mande w gras pou jèn fi, gras pou jèn gason nan moman an. Men n ap mande w tanpri, di yon mo pou yo, Senyè. Ede nou pou nou kapab, Senyè, eritye wayòm syèl la. Tanpri, Papa, nou mande w gras. Ay! Senyè. Oh, mèsi, Senyè, pa rete tan ankò. Kite m chita la, m pran ti van, tande. M fon ti poze m la, papa. Waw! Kèt mesye. Bondye sa vre, monchè. Ouf! Oh, Jezi. Waw, kèt mesye, bon, sa k ta di sa, mesye? Se Bondye ki ta pou Bondye, mesye. Wouy, mèsi papa m nan, ou padone, ou fè Sofoni padone m. Se sèl ou menm sèlman ki te ka fè Sofoni padone m, Jezi papa m nan. M pa t panse sa non. M pa t panse sa nan vi m menm, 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 menm. Mèsi Jezi pou padone sa. Mèsi Granmèt papa. Oh, Fernando. Sa gen la, papa? Papa, nan ap lite, ras. Ba ou menm, nou avè w, ban m vag nèt menm. Bon, bagay yo e konsa yo ye, paske m pa konprann jan bagay yo nèt menm. Paske m pa konprann anyen. M vle pou m poze w yon kesyon, Fernando. Malgre m te gen lontan m t ap chèche w, m pa t janm kapab jwenn ou. M bezwen konnen w gen bagay nan men w. Ya, pa gen pwoblèm non. Zanmi m ou ye osinon? Oh, zanmi 100%, monchè, ou konn sa depi byen lontan, monchè. Si m byen konprann, se sipò m ou t ap tann pou w te kapab tounen avèk madanm ou. Kounye la w vin tounen avèk madanm ou, ou bliye si se zanmi w m te ye, pa vre? Oh, pa di sa, pa di sa non, non, monchè, pa di sa non, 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 monchè. E p ap janm pa zanmi m non, non, non. Depi w fin tounen ak madanm ou, ban m yon fwa ou rele m nan telefòn ou kontre avè m ou ta di, ah non, non, m bezwen w pou nou ta fè yon ti pale. Baz, pou sipò w, baz. Pou sipò w, pou jan w kanpe anfas fwaye sa antre mwen menm avèk Sofroni, baz. M pa t ap janm fè yon bagay konsa nan vi m, monchè. M konnen w pa t ap janm fè l wi, men ou pwouve m wi. Baz, ban m di w byen. Ou pa rele m. Baz, ban m. Ou pa ekri m. Fernando, lè w potko tounen a Sofroni, ou pa t janm pase yon segonn non pou w pa rele m. Baz, ban m di w byen, ban m di w byen. Pou wè pou jan w reyaji avè m la, ou konnen pou m ta janm chita sou menm kote avè w non, baz. Chita, chita, chita pou nou pale, chita pou nou pale, chita pou nou pale, chita pou nou pale. Baz, ban m di w byen, baz, ban m di w byen. M pa, ok, nou gen anpil tan nou pa pale, se vre. Baz, m p ap ba w manti. Ou konnen, ou konnen, ou konnen afè biznis, travay, bagay yo vin ogmante. Men w te konn toujou nan biznis, non? Ou te konn toujou nan tout bagay, tout bagay, tout bagay, bagay yo ogmante plis, bagay yo ogmante plis, baz. Nèg pa gen tan, baz, nèg pa gen tan. Monchè, m p ap ba w manti, baz. Pou sipò w, pou jan w kanpe avè m nan fwaye sa a, baz. Ou kanpe avè m jis Sofroni padone m. pou pawòl ou bay Sofoni. Bon, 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 m pa bezwen fin di w tout bagay yo, bon m kòmanse. Sa k gen la parenn, m kòmanse bay parenn mwen lamen. M kòmanse bay parenn mwen lamen. Ou ma Sofoni nou gen menm langaj. Fòk ou ta di nou youn krache nan bouch lòt. Sofoni di m parenn, w ap di m parenn. Ah, monchè, m pa ka parenn ou. Ou pa ka pa parenn mwen. Ann imajine w, si m ap parenn ou, ki fè w pa t janm te rele m pou te di m sa? Baz, sipriz la, se yon sipriz m te sere pou ou. On sipriz, mwen menm si w pa ta di m parenn ou. Men jan w vin parèt. Men omwen w ta rele m pou ta di, ah Nono, mèsi, menm mèsi non. E sa k fè m di w travay yo twòp, m te gen pou m rele w. E Bondye k fè la nou vin rankontre la tou. M te gen pou m rele w baz. Travay yo twòp, paske m gen anpil pwojè. Ou konnen travay la fè mizik bay, epi m ap regle dosye bagay maryaj sou ant mwen avèk Sofoni. Sipriz la te la pou ou. M te gen pou m fè w sipriz la. Men jan w vin aji a baz m oblije m on ti jan bagay. Men se ou k ap parenn monchè baz monchè. Bon, m pa gen pwoblèm paske mwen m p ap ba yon nèg manti. Malgre m gentan santi m p ap gen chans nan zanmi. Non pa fè sa baz, pa fè sa, pa fè sa, pa fè sa. Fò m ta engra anpil baz, fò m ta yon chen anpil. De tout manyè mwen m pa di w ni engra ni m pa di w chen. Men m di w mwen menm m pa gen chans nan zanmi. Fò m ta youn nan sa yo baz, pou m pa ta rele w, pou m pa ta remèsye w baz. Sa m te gen sipriz sa pou ou, pou nou te pale. Men chans pou nou vin rankontre la, nou tou pwofite. Men ou pa bezwen, ou pa bezwen bay tèt ou pwoblèm, ou pa bezwen joure m monchè baz monchè. Pa fè sa monchè baz monchè. N ap toujou patnè 100 pou 100 baz. M pran imilyasyon. Sofoni fè m desepsyon pou ou. Ah monchè baz monchè. M toujou pran yo an kè. Ou pa bezwen fatige Paske m konnen e zanmi m ou ye. Se zanmi nou ye, n ap toujou rete zanmi. Èske w konprann? N ap toujou rete zanmi. Fò mwen rete m di waw, si Sofoni a Fernando retounen, kèlkeswa fason an, Fernando ap rele m kanmenm, menm se mèsi pou l ta di m. Ou pa janm di m ni. Se Bondye k fè m ap travèse la, m ap panse, m ap travèse, m ap panse. M nan wout la m ap panse avè w. M te gen pou m rele w baz, m te gen pou m rele w. Jan w ap panse a e konsa m ap panse tou baz. Oh fò m ta yon, fò m pa ta yon moun menm baz pou m pa ta rele w pou jan w kanpe nan dosye mwen menm avèk Sofoni sa baz pou m pa ta kanpe pou m rele w pou m remèsye w e pou pa ta marenn maryaj non baz sa pa t ap bon baz. Fò nou ta yon dènye, fò m te yon dènye moun fò Sofoni te yon dènye moun tou pou l pa ta nan prezans nou. Pou pa ta kanpe nan mitan nou jou maryaj la pou se parenn nou pou kanpe avè nou pou n ap fè foto ansanm pou parenn mwen kanpe. Fernando e zanmi m li ye kèlkeswa fason an. M prè si se lanmò a pou m pran pou m te pran l pou ou. M konn sa Pou retounen avèk Sofoni. M konn sa. Men depi w fin retounen avè l la, amitye a kraze. Non, amitye pa kraze baz. Dou, son on. Men ou pa rele m Fernando. Son si. Pa konsa bagay yo ye men non nèg konnen w la mèt la fò on nèg kapab imajine w pou wè. On zanmi ret on zanmi. Monchè wè depi kounya m di w se parenn, parenn. Monchè parenn, m te sere sipriz la pou ou, nou vin rankontre a la men sa m t ap rele w, nou t ap pale. Nèt, kèlkeswa sitiyasyon an m avè w. M konn sa. Bon, bon parenn p ap rete non. Nou rankontre a la bon, nou fè yon bon ti pale a la tou. Bon, m ap oblije travèse lòt bò a la, ou konn. Pa gen pwoblèm, non mwen e plezi m vin pran la. M konn sa ou menm, ou pa janm pap pran plezi ou menm papa. Pale papa, n ap rankontre ankò parenn, n ap pale. Si w vle wa rele m, si w pa vle. A ou konnen m p ap lage w monchè. Fernando, nèg kraze. Bagay sa fò ta di m mouri. Fò m tou mouri. Salopri a fè m kite sou yon vye bout pa. Ay. Jezi papa. Èske e mwen menm ki pa gen chans nan lanmou? Èske se mwen menm? Bagay sa yo enposib. Pou jan m fin chita m pran tout tan m pou m damou Fènann. Pou Fènann e sa Fènann remèt mwen. Waww, enkonprenab. M damou pou tifi a, m damou pou tifi a. M menm sonje, se nan ti pati sa la, li met ajenou nan pye Fènann. Ooh Jezi. Kilè w ap fè m jwenn yon fanm tankou Fènann ankò? Mwen tounen sou wout mwen non papa. Fanm sa ap si tèlman damou l, franchman m pa konn kisa pou m ta fè ankò. Pou m ta rankontre avè l ankò. M just rete, m fin pale a Fènand, nimewo telefòn fin tonbe, m pale avè l, fin konvèse, m santi m fin bon, Fènand al kite m. Yon jou kanmenm Bondye, w ap voye l sou wout mwen kanmenm. Osinon, si w pa voye l, konnen l pa t pou mwen. Lanmou m avè l pa ta kapab mache. Men si se pou bon w te kite l, kèlkeswa fason an, m konnen yon jou kanmenm, l ap retounen nan vi m. Wi papa ban m fòs, kouraj pou m konnen si e mwen menm Nono k pa gen chans nan lanmou. Jezi papa, e ou menm ki konnen. pa ka voye Fèland ban mwen. W ap voye yon moun ki menm jan avèk Fènand, li damou menm jan ak Fènand. Sofoni, m ap ret nan lanmou m nan pou ou. Bon mesye, mwen menm Mickelson ki konnen m konnen, m genlè pa janm konnen, genlè m rankontre yon moun ki konnen ke mwen. Gad kijan misye fè m kouri talè a la mèt la. Tèt chaje, m fon chita la pou m ka panse, paske m kouri tèlman di la anpil. Misye ap, m tande tire talè a la, yo te di m gen yo tire Leïla. Tèt chaje, pou yo ta tire Leïla konsa la. Jan m wè misye fè m kouri a rèlè Leïla yo touye. Mwen te kwè sa. M tande tire a e li menm tou yo tire kanmenm. Paske chèf la bat kò l anpil tou wi. Nan genn nan e li menm ki mèt wi. Pa gon moun ki pa gon moun ki mèt ke li non. Yo genlè resi pran chèf la. Jan m tande tire a, waw. Anfen. M ap resi swiv pou nou wè kòman sa ka ye. Mesye, avè m fon aksyon mesye, depi lè m fè l la kè m pa kontan menm non. Se! Avè m trayi manman baz misye, men m poko fin konn sa k genyen non, m pa konn si l mouri, si l pa mouri. E l mete 2 nèg nan baz la, m pa fin gen kontwòl yo. E si nèg yo konnen mwen k fè sa, e la genlè fò m rive nan baz li pou m al chache pawòl nan bouch nèg yo. M pa konnen kisa k genyen. Fò m fè yon terapi pou mwen. Pa pale avè m, m pap pran non mèt la. M pap pran nan men w non papa. E pa kolòn mwen ye ankò? Non, nou pa kolòn. Sa k genyen menm? Poukisa w te fè m kouri talè a? Mwen nèk tande w tire, so, pandan m tande tire a e konsa w nèk vin fè m kouri. Poukisa? E kounya w pral pale m. Yo gentan touye manman baz ou kounya. Bon, e pou sa m vin la wi. Ou pa pran nouvèl li? M pa pran nouvèl li. M rele l, telefòn li pa sone. Yo gentan touye l. Bon, m pa konnen, m rele l wi, m pa jwenn li. E bon, e kote m te vin la wi, m te rive lakay li a, paske m pa ka ale. Bon, tchou, si m di w m prale, m te ka prale vre wi, men m pap tande w. Poukisa w konnen m pap tande w, pa t do fè m kouri avanse konsa. M pap tande w, pa vle pale avè m menm, m pap tande w. Lè m di w m pap tande w, m pap tande w. E baz mwen ye, si m di w Non, nou pa baz monchè. Bon, bon m salitasyon m pa pran nan men w baz ou. Kilè? M pa konn lè nou te baz. Ou pa kolòn mwen ankò? Non, nou pap janm kolòn ankò. Bon, nou nan menm baz frè. Non, tchou, m pap tande w. Non, nou pap antann. Ou pap rive kote l mwen? Poukisa w te fè m kouri an? N ap gentan pale de sa. Non, monchè, m pap nan gentan nou menm. Nenpòt depi w wè m di w m ap fè yon bagay, m annik tou fè l on fwa l ye. E vre? Wi, on fwa l ye. Konsa w kanpe menm? Konsa m ye mèt la. Èske w pa pral kot dam nan mwen? M di w m pa prale monchè. Poukisa? M pa prale deja. On sèl mo m gen a moun wi. Wi m se wi deja wi. Ou pa nan baz la? M pa, m soti kò m nan pawòl baz nou an. Depi w ladan l, m pa ladan l ankò. Pa pale m de bagay konsa. E vre? Non, pa pale m de bagay baz. Kounya la e wòl politik mwen m pral regle, dakò? M pa nan pawòl baz moun. Fè l pou bon sèlman? Nenpòt sa m fè m kwè l ap bon. Ebyen oke. Dakò ou non? Na kwaze. M ap ret tann ou nenpòt lè l ye a. Oke. Oke, kenbe mo. Dakò. Kèt! Mickelson genlè konn kou a wi. M cho wi. E si l konnen, m ap cho. Fò m chache, fò m chache konn kote misye ye wi. M ap pete ni tèt li ni tèt li la. Paske si m pa pete tèt moun sa yo, li p ap bon pou mwen. Paske m ka mouri. E sa pou m fè wi. Pito m al lakay la, m al aranje m pou li. Tèt chaje mesye, genlè Tchako touye manman baz wi. Pase map rele manman baz m paka jwenn li, bon sa map fè la. M konnen li tap fè yon kidnapin la lap gen kòb e m razè la. E kòb sa tout ta mete m sou moun la wi. M pa byen menm. E sa pou m fè aprè midi a la m sipoze moute sou telefòn mwen m rele manman baz pou l lage m sou kòb pase m santi Tchako genlè touye manman baz. Pase jan m tande katouch la si manman baz si se pa kidnapin nan l fè si se pa pran yo pran l ladann tèt chaje. Talè pou m pale ansanm avè l si l la si l ap viv pase Tchako Tchako m santi Tchako sou kou a Tchako konn kou a l pa vle di m li konn kou a wi sa m ap m pral lakay mwen la m ka benyen m fè lòt chanjman pou m rele manman baz. M ale pou fè yon sòti. Gad mesye. Waw! Sofoni, Sofoni, Sofoni. Waw! Sofoni se yon fanm ki merite yon bon rekonpans. Yon vrè souri. Waw! Bon, m konn sa m ap fè. Kite m rele l. Kite m rele l pou m fè l yon sipriz. Kite m tcheke l. Oh Senyè! Fè m devni fanm rèv Fernando non. M ap mande w pou ini nou pou lavi, pou nou youn ka toujou ret konekte ansanm avèk lòt, pou nou youn ka toujou konprann lòt. Oh oh, palan de sa men Fernando ap rele m wi. Alo cheri. Wi, m te vrèman swaf apèl la wi. Byen okontrè m chita la se ansanm avè w m t ap panse. An. Bon, m pa t gen panse soti jodi a non men de tout fason, m ap deplase kanmenm paske w di w bezwen m. Non, ou pa bezwen fatige w, ou pa bezwen fatige w. Enhen. Enben ok, pa gen pwoblèm non. Nan konbyen minit ou ka rive konsa? Pa mete m chita anpil. Ou konn sa, pa mete m chita anpil. M ap tann ou. Enben ok, dakò bebe, m ap tann ou. Kote ou wè m di w la m ap tann ou. Non, m pral fè sa kounye a, paske m sanse tou gen rad sou mwen la, m pap menm chanje kò m menm. M ap tou deplase kounye a. Dakò cheri a. Dakò, dakò. N ap wè talè. Ya, tchaw. Ay. Mèsi wi Senyè paske w retounen banm Fernando nan vi m ankò. Mèsi paske w chwazi bay lanmou nou yon lòt chans. M ap mande w pou ban m konpreyansyon pou m kapab trete l tankou yon wa. Malgre l te komèt erè se vre, men finalman m reyalize se li menm ki nèg vi m nan. Ban m konpreyansyon pou m kapab konprann li. Pou l kapab wa nan wayòm mwen an. M konte sou ou, Papa. Bon, se pwoblèm nan papa m konn nan mwen la papa. Se nou pral vin la. Machin sa mwen renmen anpil wi, kite m poze m nan la trankil papa. Ay. Waw! Ki moun sa? Men sa pa lòt moun. Men sa m konnen. Ay men Sofoni. Ki ou fè konnen men Sofoni? M pap janm pa konn non cheri. Bon m abitye avèk men an bebe. Hein? Kòman w ye? Anfòm wi ou menm? Anfòm wi. E klere sèlman w ap klere manman. Kòman sa? Eeh sa k ap pase konsa manman? Waw! Sa k pase menm? Ou konnen nèg la. Ou gen fre konsa sot nan festen? Ah ou konnen bagay yo. Travay. Ou cute wi. Ou konnen. Konnen lè ou pral nan aktivite ou pa ka al nan nenpòt nenpòt jan nan aktivite. Fò w mete w yon jan. Ou ta fè m konnen e konsa w cute, pou mwen m ta mete m pi cute ke jan m ye a. Jan w ye a la cheri. Pa fè sa bebe. Jan w ye a la. Bon e travay m sot travay la, nan aktivite m soti epi kounye a wè. Gon ti plas m konn pase, m pase sou ti plas la pran yon ti van epi la m vin kontre a Nono. Konpliman nèg sa fè m. Kòman l ye? Li la l anfòm wi. Konpliman nonm sa ban mwen. M te, m se yon sipriz pou li men m pa t konnen, men m t ap tann pou m te rele l ou konnen m pa kont li paske m gen kèk tan. Wi li gen rezon. M gen kèk tan m pa pale avè l vre bon. Bon parenn maryaj la tout sa se li menm kap parenn. Bon baz bon baz. Ou te di m sa dènyèman. Baz sa si m pa ta ka kite baz sa atè. Nono wi. Non Nono twò bon moun. Tout sakrifis Nono fè antre relasyon mwen avèw pou nou retounen. Apa sa di m non mwen. Sa w gen cheri m te anvi wè w bebe. Mwen a wè m. Pa janm pa anvi wè m ou menm. Ah bebe. Ou bèl twòp cheri. Si w pa te tounen nan vi m cheri m t ap fou. E vre? Oh! Si w pa te tounen nan vi m bebe m t ap fou. M t ap fou, m t ap fou kounye a. Fou kounye a. Yes. La m vin pran egzanp la, m vin pran egzanp la, gen erè, gen de seri de vye erè ou pa fè, m pa fè nan lavi w. Yon fanm tankou mwen, si e pa t Nono ki te kanpe la an kwa la, avèk Bondye, kisa m t ap fè? Hum? Kisa m t ap fè? Ou t ap degaje w kanmenm. Men san ou non. San ou m pa t ap kapab. Ah, ou konnen se ou k tout mwen. Se ou k tout mwen bebe. San ou, ou konnen, san ou konn sa byen. Ou konnen san ou m pa gen espwa menm. Tout espwa m se ou menm. Tout vi m, tout bagay mwen se ou menm nèt. Ok, m konprann. Gon sipriz ou. Sipriz k ap fè kè w kontan. E vrèman, yon sipriz. Pa janm pa gen sipriz. Depi w wè Sofoni toujou gen sipriz pou Sofoni. Kè w ap kontan. Jiskilè w ap sispann ban m sipriz? Oh! Hein? Jiskilè w ap sispann ban m sipriz? Ah, cheri ben. Ben a don Oh! Fon ti chita, fon ti chita. Fon ti chita, bebe, fon ti chita. Chita, asi. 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 Ki sipriz ou gen pou mwen la? Ou vle konn sipriz la? Veye kò w pa tonbe non. Sa w genyen kè w cho konsa? Se mwen k ap fè yon sipriz. Epi w di m sipriz. Se mwen k ap fè yon sipriz, ou pa gen dwa cho. M bezwen konnen. Hein? M bezwen konnen. Ou vle konnen? Ah, ben ok, m pral fè w konnen. Dodo, Dodo, fèmen zye w. Shit! Nan moman la fòm ta renmen panse pou misyon Leila la wi nan moman sa la. M pral panse la pou m konn kijan m ap jere bagay yo la nan moman la. Pou m konn kijan m ap jere bagay sa la nan moman la wi. Bagay sa yo la vrèman konplike la nan moman la wi. M met tèt mwen sou zèpòl mwen m al panse. Kòman pou m jere may yo nan lari a. Moman la bagay yo pa fasil ditou. Bon se Kijan pou ap fè bagay yo la nan moman an. Shit. Kolòn, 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 sa gen. Oh, sa gen la baz. Poze trankil papa. Kòman nèg ye menm? A nèg poze yo menm pa wè. A nèg poze la wi. Monchè ou pa tande nouvèl bagay yo menm. Di m non, sa k tonbe menm? Yo, jan m wè la frè, Leila genlè mouri. Oh, mèsi Bondye. Yo, poukisa baz? Oh! Baz. Se pa ti kontan m kontan ankò non papa. Di m poukisa non. Oh! Kalte bagay sa Leila te mete m nan baz. Nan kisa menm? Ou pa janm di m anyen. M santi m vrèman kontan la patnè. Kisa l te di w konsa? Oh! Leila te nan baz. Epi mwen k mete w sou kou ou pa janm di m anyen. Oh! Baz, m pap ba w manti, sa plis ke kontan wi patnè. Poukisa menm? Oh! Leila mouri menn. Sa plis ke kontan patnè. Epi e konsa si w te gentan fè kòb la, w t ap kite kòb la pou kò w. Mwen ou pa t ap ban m ladan l. Ah, bon bagay patnè. Kòb la e konsa pase mal l ap konnen. Men ou t ap jere may yon lòt fason. Ou t ap fè kòb sa san m pa konnen. Ou t ap jere may yon lòt fason. Se sa k fè m konsa menm. Ou konnen e Ayisyen nou ye patnè m. Ou konn kòman Ayisyen an ye patnè m. Men ou pa t gen nimewo l, ou rete konsa, ou wè moun nan rele w. Ou ta mande kiyès ki ba w nimewo, kiyès ki ba w nimewo, ou pa janm di anyen, ou pa di m anyen ditou. Bon sa baz, m pa mete nan tèt menm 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 non baz. M pa mete nan tèt menm non baz. E poutan ou te gentan pale avè l, ou te gentan di l pou tout dosye yo. Antouka patnè m, Leila mouri patnè m, m pap ka rete non menn, m pral bay Bondye jounen wi papa. Se vre? Wi, m pap ka rete. Mwen lage pou non frè m. Anyen pa gen cho non menn. Ok. N ap kwaze ankò patnè m. Pa gen cho non. Gad misye, gad jan kè misye kontan mesye. Gad misye m fè kou a non. Oubyen tou li konn kiyès ki fè kou a non. Epi aprè la, li la misye m ap pran parèy. Afè sa, depi wè kè l kontan konsa, konnen Leila pa t byen jere l. Sa m pral fè? M al lakay la la, pita m ap rete, epi m pral fini bagay yo. Kòman m ka fè kou a? Si Leila pa mouri, fò m touye l kanmenm. E ti vakabon sa k vin pran pou Leila fò m touye l. Fò m ale pou m rele misye pou m konnen kòman m ap fè bagay. Ouvè zye w. Ou renmen l? Si! Waw! Mèsi bebe. Bondye k fè w di m ou renmen l. Ay! Waw! Li vrèman bèl. Non cheri, ou konnen ou se kè m bebe. Ou se kè m cheri. Ou konnen sa, m pa t ap pa ba ou sa vre. Oh my gosh. Ou se tout mwen mi amor. Waw, li vrèman bèl. Bon, ou konnen kiyès ki mare w cheri. Ou konnen mwen menm tout sipriz m ap fè w se bon bagay. M konnen son. Hein? Ya ou konn sa bebe. Paske cheri m p ap ba w manti bebe. M tèlman renmen w, m tèlman renmen w. Gen de fwa m rete, m ap panse, m ap panse. M rete, gen de fwa m rete m chita, m fout tèt mwen m ap panse. M pa wè. Bon, m pa gen mo, m pa gen mo, m pa gen mo. Ou se sèl fanm cheri, m p ap ba w manti, ou se sèl fanm ki boulvèse m anpil. Ou boulvèse m anpil, ou boulvèse m, ou ban m anpil pwoblèm. Tèlman m renmen w. M renmen w tou. Se vre? M pa kwè pase m. Tout bon. M renmen w plis. Ah, m pa kwè cheri, m pa kwè. M renmen w plis. M pa kwè bebe. Mèsi pou ti sipriz la cheri. Sa pa ko anyen bebe. Gen toujou? Oh, sa pa ko anyen, m di w sa pa ko anyen cheri. Ou wè jan w ye a ou gen pou vin pi bèl e ou gen, ah bon. Sa m t ap di la, m kite l, m kite l toujou. Waw. Ou gen pou fou, ou gen pou fou bebe. Fou menm. Ah, ou konnen fè. Fou pa ladan. Se vre? Ou konnen, ban m di w byen, ou konnen ki mari w te genyen, yon erè te pase, bon, nou rekonsilye, e gen anpil aktivite, gen mwayen, ou konn bagay yo. Gen anpil sipriz pou ou toujou. A pa pou anpil. Mèsi anpil cheri. Eh, Sofoni. M pa kwè yon erè konsa ap janm pase ankò pou relasyon nou ti pou mwen menm. M vle relasyon nou trankil cheri. Pou nou viv byen san pwoblèm. Ok. Si se pou aktivite, pwoblèm, lajan, nou pap gen pwoblèm bagay sa yo. Senp, nou pap mete, nou pap panse de lajan. Nou panse de relasyon nou, relasyon n ap genyen, vi nou pral mennen. Nou pap mete, nou pap, nou pap, n ap mete lajan nan yon kwen. Si nou ap boure lajan nan relasyon nou, sa ka vin mete yon pwoblèm nan relasyon an. Vin nou panse ak lanmou m gen pou ou e lanmou ou gen pou mwen tou. Vin nou pataje yo ansanm epi pou nou viv ere. Ebyen ok cheri. Sa n ap fè? Nou prale? Hein? Nou prale? Ou vle al avè m? Ki bò ou vle al avè m? Ki bò ou vle al avè m? Kote w mennen m? Kote m mennen w ap bon pou ou? Pa bon? Tout bon? Si. Pa bon. Pa bon. Se mwen k ap mennen w? Nou prale. Waw! Mezanmi, gade m vin la. M sot sòti, gad sa m achte. Leyò ta byen pran mòso ladan l. Kounye a m pa konn si l vivan ak si l pa vivan. Yo rele m, yo di l pran bal, m tande vwa l. M al lopital la, m wè mesye a se vre. Li pale avè m, li di l peye tout bagay. Li di m p ap ka wè Leïla. M antre, pa gen doktè k resevwa m. Tout ale m al lopital la, m pa janm jwenn yon doktè resevwa m. O Bondye! Piga mesye a se tire Leïla non. Piga se bezwen l te bezwen konnen kiyès ki sè Leïla non pou l tire aprè non. Eh eh, m pa ka gad sa pou kont mwen non. M ap rele tonton m pa ka jwenn li, ban m kite yon mesaj pou tonton. Bonswa tonton, kòman w ye? Kòman aktivite yo ye cheri? Tonton m rele w m pa janm ka jwenn ou. Tonton, mwen nan yon moman la ki vrèman difisil. Kote ke yo rele m yo di yo tire Leïla, m tande Leïla k ap pale. Lè m eseye ale, mwen jwenn yon mesye. Li di m li peye tout bagay. Se vre, lè m antre lopital la, yo di m p ap ka wè Leïla. Pa gen doktè k resevwa m. Tout ale m retounen, m tounen al lopital la, m pa janm ka jwenn yon moun resevwa m. M pa ka wè Leïla. Bagay sa vrèman ban m pwoblèm. M santi tonton kòmsi moun nan, se mwen menm li bezwen pou tire aprè. Tanpri tonton, lè w tande mesaj sa a, rele m cheri. Fè yon jan, retire m bò isi non. Tanpri tonton cheri, pa kite m mouri non. M ap tann repons ou. An m tou pwofite gade pou m wè si pa t gen kèk ti mesaj. Oh oh, ki nimewo sa a? An m eseye tande. Bonjou Lia chérie, se sèw Leila. Genlè kèk konplo Leila fè pou l touye m. Li pa ka kwè m bò isi a. Mwen gentan konnen se paske ou pa konn nimewo a. Alò mwen voye vwa sa ba ou pou m di w mwen lopital cheri. Byen ke lè m te viktim nan, mwen te fè rele ou te di w ap vini, men pou jis kounye a m pa wè w. Sè m tanpri Lia cheri, m konnen mwen fè w anpil mal men pa amou Bondye e konpasyon gen pou mwen pa lage m sou sa m fè w. Vin ban m valè nan zye doktè yo lòt pasyan ki malad yo silvouplè. Mwen grangou cheri, pote yon ti manje pou mwen non ak yon bwè m santi m pa ka rete ankò. Yo sot opere m, kote m opere a fè m mal anpil sista. Silvouplè sè m sove m jan manman m te konn sanse nan zye w pou viv avè m byen. Inyore move vi m te fè w pase yo. Vrèman. San ou, san mwen, san ou, san mwen, lavi an pa gen sans sista cheri. Bay sa m pran korije m, m pap janm viv mal avè w ankò. Vin pran swen m, vin pran swen sè w menm san ansanm avèk ou. Fè sa pou Bondye, fè sa pou Bondye cheri pitit fi m. Apati de jodi an, m rekonsilye avè w la. Ede m, ede m sista, tanpri. Tanpri bebe, bisous chérie, je t'aime, je t'aime, je t'aime ma cocotte, je t'aime sista chérie. Pa gade sa, pa gade sa m fè w pou inyore m. Tande sista, menm menm la m ap tann repons ou paske m rele w m pa m pa jwenn ou. M espere vwa a ou tande a w ap konnen se mwen. Menm ke m fè w mal, men m mande w padon. Bondye padone ki dire ou se sè m pwòp san ansanm avèk mwen padone m sista cheri padone m tande bebe. Je t'aime ma petite sœur aimée. M santi swaf. I don't know, m pap ka rete. M achte sa pou m te manje, banm pote yo pou mwen. M padone w Ney. M padone w. Ou gen kouraj pou mande m padon, w ap viv byen avè m, m padone w. Men m swete w pa janm fè m pase move moman sa yo ankò. Ebyen byen manman m ye koute, m oblije padone w. M ap pot ti bagay sa yo pou ou pou manje. Ou te fè m wèl wi. Wi, lopital la ra konsa.